Wi. Pa janm leve sa ankò, tande. Tande. Pa. Kot nèg sa w ap fè la? Leve non, men sa e lè pou n al travay li ye apa. Kèt. Mesye ap travay menm, n ap fè kòb la sou do misye menm. Misye ap travay lòt bò a? Li gentan fin bay machin nan? Li gare, n ap fè kòb la sou do misye pou n menm pou n ap. Li fin ranje machin nan? Wi, n ap lave l lòt bò a menm. N ap fè yon ti dòmi toujou. Anpi ou konnen renmen vin leve nou lè n ap dòmi. Ou konnen toujou menm kòb la nou touche. Li mèt, ou mèt kite l fin a machin nan, nou menm n ap dòmi. N ap dòmi anpi l a vin leve nou, l a fin dòmi. Wi, wi, kisa n ap fè la? Ah, misye ap fè gou nan tèt moun menm. M pa renmen bagay sa tande apa. N ap pran pòz entèlijan nou depi nèg la pa la, n ap pran pòz, n ap kite l travay. Bon, nou pa sot manje menm, epi w ap vin sa. Pa nan kaka sa avè nou. N ap touche menm bwè a, n ap fè pou entèlijan avè nou. Ah monchè, m pa renmen bagay sa. Al travay, al travay. M ap dòmi menm, misye ap fè bagay sa menm. M ap dòmi menm. M ap dòmi menm, misye ap vin leve m. M pa renmen bagay sa menm. M poko pral travay, misye ap vin bagay la. E V4 sa, e pa V4 ou te kite la avè a? Kisa? V4 sa. Non, non, sa e lòt moun yo. Machin mwen, depi talè a m ap travay, men gad jan menm sal tout bagay n ap fè pou mwen. An nou fon ti pale, nou pèmèt bagay poste li. Pa fè bagay sa lè m ap dòmi. Misye gon defo, men defo nou gwo Pa defo, depi travay, travay, travay menm. Pa fè bagay sa, papa. M gentan lwen, men yon ti rèv m t ap fè la, men. Wi, men m fè rèv. M fè yon rèv. Men misye fè misye vin leve m nan dòmi. Wè misye vin leve m nan dòmi an. Rèv m t ap fè, man. Rèv m t ap fè sa fè m soti konsa. Rèv m t ap fè. Ou wè m nan rèv la, ou wè m nan rèv la. Wi, m wè mwen kote m gon bèl bout machin, m gen fanm, bagay m ap vire, mwen avè w. Misye met chita la nan vye garaj la, l ap bay. Men, wè se pa, m te kite misye soti nan rèv la, e paske misye vin leve m nan dòmi, li vin leve, si pa vin leve m nan dòmi, m ta kite l soti nan rèv la tou. Li t ap soti nan rèv la, li t ap, kote li t ap gen fanm, li t ap gen lajan, m pa kite pou l leve m nan dòmi an. Si l te kite m nan dòmi an, li te ka bon. Pandan n ap pale de rèv, èske nou kwè Bondye ap toujou kite nou nan pwoblèm sa yo, mekanisyen? Èske nou kwè Bondye p ap chanje lavi nou lontan, n ap vin gen kòb menm? Paske nou kòmanse bouke nan bagay sa menm. Li wè m fè rèv la men e Bondye, Bondye t ap travay men. Bondye m. Papa, wè m ta, wè ou konn ki rèv mwen, pandan w ap t ap pale rèv la, m ta renmen tankou wè n ap travay ansanm, m ta renmen gen kòb pou m ede nou, epi pou nou gen sekirite kote nou rive, chak nèg gon boul fanm nan men yo. Wi, misye ap di epi pou l ede nou. Wi, wè m ta renmen ede. Misye pa janm pale, misye genlè nan vye garaj la, l ap rete la menm. Misye pa janm pale. Ki rèv ou pa? Pou Bondye retire m nan mizè sa nou ye a mesye, pou retire nou nan sa nou ye a, pou nou ta chanje lavi nou, nou tou lè dwa mesye. Pou n ap byen pase, pou n ap byen pase, pou nou soti nan bagay sa, pou nou gen gwo, gwo biznis, machin, biznis tankou la, nou gen gwo kay, nou ede fanmi nou, bagay sa. E, wè sa k pi enpòtan nan rèv la, n ap pale de rèv machin. Epi e manman nou, nou pa vle ede manman nou menm. Wè, bon m sot di w sa talè a, nou pa pou nou ede fanmi nou, fanmi m menm bagay sa yo. Fè met gwo biznis, achte kay, bagay sa yo pou met nan kay pou met manman, m gen biznis mwen epi ap travay ladan l, bagay sa yo menm. Paske mwen, manman m pase anpil mizè menm, wè manman m ap vann zaboka. Wè nou menm ki pa gen moun pou nou ede mwen, kòb mwen pa sifi menm pou m achte yon grenn mayo. Menm si w ap di grenn mayo. Mwen menm, mwen, kòb mwen pa sifi menm pou m achte yon grenn bagay. Ou poko tande kote y ap pale e de diri blan Azya menm. Bagay sa yo sèlman. Depi w wè m pa gon 25 goud m achte ze m fè diri blan, m ap dòmi san manje. Bagay sa fon pye bwa nan vant ou piti. Ah, enben, e pòv la, depi nou pòv la, se sa w jwenn pou w pran. E pa gran anyen, mesye. Sa nou jwenn nou leve, nou pran, nou pa ka al vòlè. Non, nou pa ka al vòlè. Enben, mesye, sa n ap fè, n ap leve pou n al travay. Se pa sèlman reve, fò travay pou konpli rèv ou. Nou al travay, mesye, nou al travay. Tande, talè patwon an pral vin la, n al travay. An ki sa n ap kòmanse la? Nou al nan machin nan, n ap fin machin nan. Ou te prèt pou fini? Wi. N ap fin machin nan. Mesye, travay men. Travay, mesye. Non. Jere machin nan. Ou sonje patnè a te di konsa li gon fil ki bagay ladan l. Travay la pa. Ann dekonekte fil la la. Byen dekonekte li, m pa nan tenten kare a ap vin pale de ke machin nan pa vle limen. Sa ka fout ou kouran, nèg. Mesye, kenbe bagay sa. Wè, bon m di nou bagay, wè depi wè travay yon nèg li rayi w pandan w anndan machin nan, li ka tout yo a bagay sa. Dekonekte fil la, dekonekte fil la. Men papa, ou deja anndan bagay la, papa, dekonekte bagay la. Dekonekte fil la, men si bagay la ban kouran men, dekonekte fil la. Te gon ti kliyan ki te vini piti, ban m 50 goud. Tande men, yo bay misye 50 goud. Wi papa, pou pa ban nou nan kòb la. Pou pa ban nou nan kòb la. Bon, m te ba 10 goud, 10 goud. Gade yon tenten mesye, mesye 10 goud, 10 goud. Oh! Kòman 10 goud, 10 goud la? E pa dòmi nou t ap dòmi? Kòman 10 goud, 10 goud la? Wi papa, zanmi pa fèt konsa. W ap achte bagay, n ap manje tèt pou tèt. Pa gen bagay 10 goud, 10 goud la. Bon, n ap dòmi. Dòmi a dòmi papa, depi yo ba w lajan. Ou wè travay sa? Patnè a vin antre, li antre kamyon nan la, di pou m konekte fil la, wè kounya mwen ta konekte fil la, ba la pou banm kouran, depi fè kòb sa ba di konn konbyen m ap ba ou, 5 goud. Ah, nèg, m pran kòb sa pou m ka achte yon pantalon. 5 goud. Pou m ka achte yon pantalon. Ou achte pantalon, m pa ka achte yon grenn mayo ladan l pou nou tou, ou pa konn mayo 10 goud yo vann. Dakò. Ey, ay pran medikaman bay la. Vin a, vin a, vin a mwen. Pran ba yo, pran ba yo, pran ba yo. Ale stak li. Ado kaka, kouman mèt machin nan pa konnen bagay sa gate. Ale stak machin nan menm, sa w fè la? Alexandre. Byen bagay bagay la. Ale, ale. Ay pou pran tounavis la. Kot tounavis la? Travay, pa fout travay nan travay, pa fout travay nan travay. Ap pale de ap vin kòmanse mèt nou. Ap pale de bagay, e menaj, nou pa janm pale de fanm, anyen. M bay nan 3 jou la, m pa. M pral achte yon kilòt pou 10 goud pote ba li la menm. Pou 10 goud? Wi, yon kilòt 10 goud. Ah wi, bon fanm ekonomi. M pa konn nan moman sa moun ki gen 10 goud nan mouda yo gran nèg yo. Eh, konbyen w ap achte kòb la? Bagay sa pa nan bagay non menm. Banm tou mete yon kilòt 10 goud. 10 goud pou kiyès? Pou fanm nan menm. Mete bagay la papa, mete bagay la papa. Li gon bon fanm la avèk tou. Ou pa konnen depi nan moman sa moun ki gen 10 goud e gran nèg yo. Al pran ekipay la mwen. Yo mèt kite l men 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 fil la men fil la. Fòm te. Rantre pran bagay la menm. Antre, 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 antre. Rantre pran bagay la. Man, nou bay sa fout bon kouran la. Men pyès la, men pyès la, piti. Byen fout met bagay sa. Hein? Li rive, li rive! Non, estab, nou pa ka estab, li misye pa la menm. Li bon! Ale klè mwen. Non, nou pa Men kès la ye? Met machin nan la kle a. Li bon. An nou kite sa travay sa pou demen non. Li bon, li bon, desann kapòt la. N ap pale de fanm sa aprè menm. Ou konn pwoblèm m gen la. Li bon. An nou fè la, an nou fè la. Ale, ale, ale. Santi m fatige. Fatige, m fatige. Lavi. mache vit fè pou nou t al manje pen an, m pa gen grangou. Ann mache vit fè, m dlo anpil maten, an nou mache vit papa. Ou poko manje anyen depi maten? Depi maten, bro, depi maten ou wè nou ansanm malè. Bon, pa wè lòt moun dèyè do la pou mande si moun nan ap rele avè l. Bèl timoun konsa. Mwen se panse m twouve sa biza, twa, nou twa sa ap rele m. Sa wè nou twa gen? Nou pa wè sa nou genyen? Sa nou gen? Nou twa ti kokorat nou chita devan lari epi n ap wè pitit moun ap pase n ap rele pitit moun. Apa l te frekan? Non, sa pa frekan, se pa frekan. Mesye, mesye, ann voye tifi a ale tande pou nou manje ti pen nou men depi maten nou nan lari a nou poko ap. Pa di m frekan pèmèt. Ou konnen m dòmi devan kabann ou, matmwazèl pou. M pa t panse sa pou ou non, pou yon bèl timoun tankou ou konsa w frekan. Ey, ey, fann zaboka mwen baz, pa mwen menm wè, chak moun sa remèsye mwen, lè m wè yo m pa rele yo tande, depi maten nou poko pran anyen. Fann zaboka non baz, sa m pral fè la, pral fè la. Zaboka menm, ban m zaboka menm. Bon m di w yon bagay, wè, se de moun sa yo, e pa ale pou di yo ale. E esplike bagay yo kijan yo ye. Wè cheri, paske ou wè nou sal la, e lavi n ap chache. E travay n ap travay, e pa vòlè n ap vòlè cheri. Wi. Cheri, wè yon bagay? Mwen pale avèl, bagay pou Ou wè de moun konsa t ap mache, imilye moun, ap bay moun imilyasyon nan lari konsa? M pa janm ka pran tan pale avè yo. Bagay moun sa yo, ou wè jounen jodi a yo ba w imilyasyon konsa, nan demen ou ka, e wè, e ou k pral fè pou yo. Nou menm nan la, sa pou kiyès? Ou fè pou ou. Gade m non. Gade m, gade m. Cheri, ou pa gen lò sou ou non. Ou pa gen lò sou ou non. M konnen m pa gen lò sou mwen. Men nou menm nou egzajere. On moun tankou mesye sa nou nan vin kase m nan lari a. Nou pa wont? Dezole cheri. Pa panse nou atè, nou panse ke jan w wè m la w ka imilye m. E toujou sonje nan tèt ou ke nan lavi a m ka imilye w tou byen pase. Egzakteman monchè. Epi mwen m di w yon bagay cheri, ou wè jodi a ou ka wè vouk tou nan pantalon nou, epi demen w ap wè nou a pantalon twal. Non, demen m ap wè nou tout tounen nan lari an pou ti pito. Oh cheri, men sa w vle di la, ou pral lage yon bagay la sou nou. Sa m pral lage sou nou? Sa nou gen, sa nou gen sou nou nou ki fè nou deja wi. Wè cheri, wè. Nou pral nan dyab pou nou pou fè nou al mache toutouni nan lari a non. Nan dyab, gade bèl timoun ki gen nan lari an, byen fre, byen kanpe, avèk bon prezans. Kounye a nou pral pèdi tan m al nan dyab pou nou. Dyab la pa t ap pran nou non. Li pa ap pran nou? Non. Pa pale konsa. Non bagay cheri, wè, mond la e vire l ap vire, jodi a ou ka anlè, aprè sa demen ou wè w anba tande. Ah, epi pou m twò ti epav, m ap pase pou nou kanpe m konsa, bann frekant, m konnen yon bagay wi yo ta pral di m. Ye zanmi. Epi pou wè ou menm, pa. Bann epav. Oh, gad tenten mesye. Ah, grimas yo fè m bliye ou. Gad figi ti. Sa sousou anpil wi menn. Gad sa mafya fè. E de jan bagay sa ye menn. Kounya nou vini pou nou fè yon ti zaboka yon pen pou nou manje. W al toumante, w al toumante limena k ap pale, k ap pase nan lari a. Menm kòb li pa gen nan dèyè li. Fann zaboka tande baz, fann zaboka mwen. On sèl grenn mayo a nou. N ap jwenn yon lòt menn. Fann zaboka papa m grangou. M gon lòt lakay la menn. Si n ap mesye, si n ap fann, n ap fann zaboka la menn. Ban m fann zaboka menn. Si ap si ap fè kèk zaboka menn. Men, ou achte pen sa menm? M achte l menm, pa mande, wè pòv pa nan ki bò w t achte manje li. Sa bann zaboka sa menm? Anba menm, anba, anba. Sa pa fè menm. Pa manje tout non menm, pa konte pou mwen. Depi maten poko manje anyen. Nèg yo ap janmen. Ou achte zaboka sa? Anba menm. On vye fanm ki vann mwen bagay la. Mwen akoz de yon sal la, m ta pran zaboka sa. Zaboka pa menm bon menm. Bon zaboka, se a pa se ton moun ki te gen fri, ki te gen kòb, li pa t ap ba li konsa. Mwen kreye machte beti. Pa retire w, m ap gad televizyon piti. Ki bon? Chèf menm. A pa n ap manje tout, men a pa nou kite pou demen. Wè pen sa ap ba nou 3 jou. Nan travay la? M pral bonè. Bonè. M pral bonè. M se sèl zaboka sa pou demen tande. Ale tande. Lè mwen pito w fè atè a, ou pa t bezwen sa? Pa bon. Pa bon. Mwen pa pran.